Hello guys, kòman nou ye? Se zanmi nou Wetia Fans. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Videyo jodi a se kèk vil nan Mexico w kapab jwenn travay k ap peye w anpil kòb ki kapab reponn avèk bezwen w, tout nesesite w yo. Ok mes amours, e kote ou kapab ale fè dokiman pou kapab jwenn travay sa yo. Paske pou jwenn yon bon travay Meksik, nan lòt vil sou fwontyè yo, se pa Tapachula non guys. Nan lòt vil sou fwontyè yo, fòk ou genyen papye sa yo mwen pral montre ou la. Ok mes amours, e avan mwen kòmanse videyo a, m ap pran yon ti tan pou m kapab remèsye tout ansyen ak nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. M ap envite ou menm ki pase sou kanal la pou premye fwa, ki pako abòne, ou kapab fè sa kounya la paske ou p ap regrèt. Sou kanal Wetia Fans, gen anpil enfòmasyon ki trè enpòtan e k ap ede w anpil, anpil. Ok mes amours, pa neglije kòmante, pataje, like epi abòne. Pataje videyo yo bay yon zanmi w, fanmi w pou plis moun kapab fè pati Team Wetia Fans. Ok mes amours, brèf, m ap tou rantre nan videyo a. Nou gentan wè tit la deja, kisa mwen pral pale. Meksik, lè w Tapachula ou ka travay, men w ap touche yon ti kòb ki pa tèlman ka ede w vrèman. Men lè si toutfwa ou kite Tapachula w ale nan yon lòt vil, sou fwontyè yo, kèk vil m ap ba nou, m p ap ba nou tout, ebyen w ap ka travay pou kapab reponn avèk bezwen, w ap fè bon ti kòb chak semèn. Chak jedi, w ap touche yon bon ti kòb. E si toutfwa w fè estra, ebyen, chak semèn, men w ap bèl. Si toutfwa w Meksik, w ap kapab jwenn ti kòb pou voye bay fanmi w gen Ayiti, menm jan w te konn fè l lè w Brezil, lè w Chili e malgre Etazini, menm jan an moun yo ap voye kòb bay fanmi yo, ebyen ou menm depi w ap travay Meksik, ou kapab fè tou sa. Ou kapab voye kòb bay fanmi w, ou kapab fè yon ti ekonomi. E ban m ba nou ti konsèy tou piti. Lè nou ret Tapachula, nou p ap ka travay pou n rantre kòb sa. Men si toutfwa nou kite Tapachula, n ale sou fwontyè yo, m pral ba nou kèk vil nou kapab ale pou n travay, men n ap ka jwenn ti kòb. E pandan n ap fè ti kòb chak semèn, ou menm mari ap travay, madanm ap travay, pitit ap travay. Men kèk vil ou kapab jwenn travay fasil avèk dokiman sa yo m pral montre nou aprè e kote nou kapab fè yo. Premye vil ou kapab jwenn travay nòmal, bon travay, bon jan travay, se Meksikali. Lè w rive Meksikali, ebyen, depi w gen tout papye sa yo, ou kapab jwenn travay. Yo p ap bezwen konnen si w se ayisyen, si w se blanch, w ap travay e w ap touche alèz, w ap touche bon salè k ap ka reponn ak bezwen w. Salè minimòm ou ka touche nan travay Meksikali se anviwon 2000 peso, 2300 peso pa semèn. Si toutfwa ou fè estra, ou kapab touche anviwon 3000 peso pa semèn nan Meksikali, kèlkeswa travay ou jwenn nan. Depi ou fè estra, sèl travay restoran yo ki ka peye w 2000. Men si ou jwenn travay kouti, gen yon lòt travay ki rele Panacea. Depi se ladan w ap travay, w ap touche anviwon 3000 peso pa semèn, si toutfwa ou met estra. Men vrèman pri a se 2000, 2500 peso chak semèn. Ok? Se, m ap mete yon ti videyo la, nou kapab wè kote mwen t ap travay nan Meksikali. Ok, mes amours? Mwen t ap travay Meksikali, ebyen, nan yon travay kouti, se la mwen t ap travay. E moun k ap travay ki konn koud, w ap touche plis kòb, men moun ki pa konn koud, w ap touche yon ti kòb. Men la, yo pran ni moun ki konn koud, ni moun ki pa konn koud. E si toutfwa w pa konn koud, nan travay sa Meksikali, w ap tou aprann koud. M gen anpil zanmi ki te ansanm avèk mwen nan travay sa Meksikali ki pa t konn koud, ebyen nan travay sa yo tou aprann koud, mezanmi. Ebyen mwen menm ki te gentan gen pwofesyon an depi Brezil, men depi m rive, m annik al fè papye m yo, nou ap wè piti videyo sa, se kote mwen ta prale fè papye m travay mwen, yon papye ki rele SAD m ta pral fè l Tijuana, Baja California nimewo 1. Se la mwen ta pral fè kat travay la paske m pa t gen posibilite pou m te fè li Mexicali nan epòk lan an liy. Mwen te vle al travay la rapid, ebyen nan jodi mwen ta fè papye a, ebyen nan demen mwen ta ale nan travay la, ebyen yo te tou pran. Ok, nou kapab swiv videyo sa, se kote m ap koud, m ap koud chòt, chimen mayo, e ti sak zòrye nan travay sa. Ok, depi w konn koud, mes amours, sèl Etazini mwen pako wè bagay mèvèy sa. Men depi w konn koud, depi w se Brezil, se Meksik, baton chokola ba yo, guys, baton chokola nan travay. Ok? Sa se ti videyo kote mwen ap koud Meksik. Mwen te pat fè anpil tan, mwen te fè sèlman 3 mwa. Men 3 mwa sa mwen te fè a, m pa t regrèt. 3 mwa mwen te fè a, guys, mwen pa t regrèt nan travay sa. Ok, mes amours. Dezyèm kote, se, premye kote a se Mexicali, Baja California, nimewo 1. E dezyèm kote a se Tijuana, Baja California nimewo 2. Depi w rive Tijuana, ou gen papye sa yo, ebyen, w ap ka travay alèz, w ap touche bon salè minimòm, 2000 a 2500 peso chak semèn, ebyen, w ap ka reponn avèk bezwen w, nesesite fanmi w, e w ap ka jwenn ti kòb pou w chanje an ameriken pou lè w ap antre Etazini. Ok, mes amours, pran konsèy mwen yo. Pou bèl konsèy sa m ap ban nou an, m ap prese nou p ap abòne avèk chanèl la. M ap prese nou p ap pataje pou plis moun kapab vin tande m. Ok, mes amours, twazyèm kote se Juarez. Juarez, w ap jwenn travay, ou ka touche 2000 peso pa semèn. E avèk dokiman sa yo, ou kapab touche valè salè minimòm sa yo. Si toutfwa ou pa gen papye travay yo, ou ka jwenn yon ti travay ki p ap peye w tout sa yo. Men si toutfwa ou gen papye sa yo mwen pral montre nou an, enben w ap ka touche yon bon ti kòb nan vil sa yo. E katriyèm vil se Monterrey. Depi w rive Monterrey, mes amours, se travay li ye. La w ap touche salè minimòm ou 2000, 2500, 2300 peso pa semèn. Avèk papye sa yo, w ap ka touche kòb sa. Si toutfwa ou pa gen papye, ou ka touche pi ba. Men si toutfwa ou gen papye, chak semèn, men w ap bèl. Men w ap bèl. Ok, mes amours. E kat kote sa yo, depi w gen sou fwontyè, kat kote sou fwontyè sa yo. Depi w gen papye sa yo, w ap touche. Epi gen anpil lòt ti vil tou, sou fwontyè toujou. Depi w rive, w ap travay. Men vil sa yo se vil mwen konnen dirèkteman ke ou kapab travay e touche kòb sa yo. Lòt vil yo mwen pa tèlman konnen yo, e sa fè mwen pa ba nou plis enfòmasyon sou yo. Apre sa, Reynosa guys, se tèt chaje. Reynosa, si w bezwen travay, pa ale Reynosa. Pandan w ap tann CBP One rele w, pa rete chita Reynosa san w p ap travay, paske si Reynosa w ale, w ap chita san travay, bagay la ap difisil pou ou. M ap konseye w pa rete Reynosa. Pa rete Tapachula, pa rete Reynosa. Depi w fin jwenn permiso, depi w fin jwenn ti kat ou, lage w sou fwontyè Mexicali, Monterrey, Tijuana, Juarez, ebyen, sa ap fè w plezi, l ap bon pou ou, epi w ap vin remèsye m nan videyo mwen yo. Ok, mes amours, mwen fin eksplike nou kat kote sa, gen plis lòt kote toujou, e mwen pa konnen, si toutfwa mwen fè rechèch mwen wè, epi m a retounen pote yo pou nou nan yon lòt videyo. Premye bagay w ap bezwen pou travay, se paspò w. W ap bezwen paspò. Si toutfwa w pa gen paspò, m pa konnen kòman sa ap ye. Men w ap bezwen paspò. Pasaporte. Ok, mes amours. Apre sa, w ap bezwen ti kat yo ba ou pè tanporè a. Ti kat 1 an tanporè a. W ap bezwen l pou yo kapab fè dokiman sa ou pral fè a pou ou. E premye dokiman w ap bezwen se Seguro Social. Seguro Social w ap bezwen. Depi w gen Seguro Social, ebyen ou kòmanse prè pou travay Meksik, nan bon jan travay la. E dezyèm nan w ap bezwen sa ki tankou yon ti matrikil, yon otorizasyon. Sa se yon otorizasyon yo ba ou pou kapab travay. Depi w gen otorizasyon sa, sa nan nenpòt papye li a. Ou kapab jwenn sa nan nenpòt ti sibèkafe. Nan nenpòt sibèkafe ou rive, ou kapab fè yo rale otorizasyon sa ba ou, ebyen avèk otorizasyon sa, ou kapab travay. Twazyèm papye ki se pi gwo manman penba, li se rele SAT. Ok, mes amours, li rele SAT. Avèk SAT la, ou kapab travay alèz. Depi w gen 3 papye sa yo, avèk ti kat la, oubyen paspò, ebyen, ou kapab travay. Si toutfwa ou pa gen paspò, mwen kwè yo ka fè l avèk ti kat la pou ou. Ou kapab ale nan yon, pou m gade, pa m nan mwen te fè l, mwen te fè pa m nan Tijuana. Ou kapab ale nan bagay sa yo, nan biwo sa yo. Tankou imigrasyon tou, imigrasyon m panse ki ka fè l. Imigrasyon toujou, ale nan imigrasyon, epi yo kapab fè papye sa, li rele SAT. SAT, ok mes amours. Ou menm ou ka pran devwa pou kont ou si toutfwa ou Mexicali, men si toutfwa ou pa kapab, ou kapab kite Mexicali, ou ale Tijuana ou al fè l. Men lè w ap fè l, w ap bezwen yon papye kouran moun Tijuana. Si se Tijuana w al fè l, w ap bezwen papye kouran moun Tijuana. Si se Mexicali, w ap bezwen papye kouran Mexicali. Si se Juarez, w ap bezwen papye kouran Juarez. Kèlkeswa vil w ap fè l la, w ap bezwen papye kouran kote ou sòti a, kote ou ye a. Malgre ou pa rete Tijuana, men w ap bezwen yon moun ki pou ba ou yon otorizasyon avèk papye kouran li pou kapab fè papye sa ki rele SAT la. Depi ou fin gen 3 papye sa yo, ebyen ou prè pou ou travay. Si se 2 mwa, 3 mwa w ap fè pou travay, w ap travay, w ap ka rasanble yon ti kòb pou jiskaske ou kapab jwenn lè nan CBP One oubyen òganizasyon pou w kapab antre Etazini. Ok mes amours, se videyo sa mwen te pote pou nou. Pa neglije abòne avèk chanèl lan, like, kòmante, pataje videyo mwen ba yo zanmi w, fanmi w, pou plis moun kapab wè. Lè w Mexicali, w ap travay alèz, w ap anfèmen kay ou alèz. Nan yon lòt videyo, m ap pote konbyen kòb nou kapab peye kay lè nou Meksik, sitou lè nou ale sou fwontyè yo. Salè travay nou, se salè nou kapab peye kay nou alèz, alèz. Ok, mes amours, Ruthia Fens gen anpil enfòmasyon sou chanèl sa. Pa neglije abòne, kòmante, like, pataje videyo mwen yo. Si nou renmen l, mes amours, m panse n ap renmen videyo mwen yo. Ok, m panse n ap renmen videyo mwen yo, paske se bon bagay mwen pote pou nou. Bagay o. Ok, mes amours, se la mwen mete fen avèk videyo a. Rete branche pou yon lòt videyo. Ciao, à la prochaine!